Swag on the beat. Bon, kòm ou menm a Sara pa t deside pou manje jodi a nan kay la, bon, mwen, eskize m wi, m kite, m ap deplase m, m a degaje nou avèk manje nou, paske jan n gentan gate sanm nan, m pa anvi manje ankò. Wè, monchè, revize m t ap revize pou dlo la, monchè, gen anpil dlo fè l pa wè, kwa. E, m pa konn sa w ap fè. Hein? Non, m gon ansanm de pwodui la ki a ba pri nèt wi. Hein? Non, paske, monchè, m gen yon cerveza la ki a ba pri nèt la. M pa konn sa w ap fè. Ki valè w ap pran ladan l? An, enben si w ap pran ladan l, monchè, enben, m ap fè yon descuento pou ou, wi. Ou ka vini, men, m ap fè yon descuento a 10 pousan pou ou. Enben, non, enben, e kisa w ap pran ankò? Sèlman cerveza, ou pa pran wiski? Non bon ou konnen e vi a sa kap pase w la men dènyeman la yo sot bay yon oferta la wi pou wiski Jack Daniel la la. Non bon ou konnen nèg gen anpil moun kap travay avè yo monchè. Gen de bagay nou pa ka kouri fè konsa. Ok ok men mwen yo voye yon email ban mwen la. Anhan. Wè. Ah ok ok, yo voye mail ban mwen la, ok, ok, men w ap ka jwenn li wi. W ap pran 50 kaha? Alo? Ak gen la, ak gen la. Monchè nèg la wi men. M pa al travay jodi a non. A jodi a nèg pran jou a kòm jou lib wi. Bon gen kèk bagay m ap travay la men m gen kèk oferta m pral bay nan biznis lan la. Monchè m ap prepare sa paske gen kèk se pibliye m ap pibliye yo menn pou m ka pou moun yo ka wè pou yo ka vin achte yo. Ah ok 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 ok. Ebyen pa gen pwoblèm non nèg. Ok pa gen pwoblèm. N ap pale. Bonswa cheri. Kòman w ye cheri? Anfòm wi, e ou menm? A pa mwen. Oh, depi talè m ap chèche w wi, e la w te ye? Wi, m la depi kèk tan la, m pa al travay non. Hum, kisa w ap regle la? Bon, m gen kèk oferta m pral bay nan travay la la. E sa m t ap prepare. Sa m di nou. Ou konnen fò w pa pran twòp tan devan laptop la san linèt ou, li pa bon pou zye w. Ah, ou konnen. An pasan cheri, sou kesyon bagay sa a te pale avè nou dènyèman la, m te gen pou m te pale avè w de sa wi. De kisa ojis? Paske m pa panse te gen anyen ankò ki te gen pou te di. Non, nòmalman jan Sara te pale a, m te gentan di nou nou gen pou nou pale sou sijè sa. Epi, nou pa t ko janm fè sa akoz de tan, ou konprann? E, wi, mwen pa t fin bay apwobasyon pa m pou Sara ki te la, wi, o nivo de konpòteman, paske gen plizyè sèvant ki pase la, ou pa menm fè 2 semèn, ou konn gentan voye yo ale, gade Sara gentan gen 1 an ansanm avèk mwen nan kay la. Epi pou Sara di l ap lese papa konsa. Mwen m pa janm ka dakò paske e Sara ki fè tout bagay, ki regle tout aktivite anndan kay la. Epi m ta menm reflechi si Sara deside pou l ale, bon. M ap oblije kite kay la, m ap oblije kite kay la tou ansanm avè l. Ay, avan pou m retounen sou dènye sa w sot di a, premyèman, tout moun ou wè ki pase la deja pa menm fè yon semèn y ale paske yo pa t bezwen travay. Dezyèmman, Sara rete kontinye travay la paske m peye Sara byen. M pa kwè Sara ap janm jwenn yon moun nan mond lan, wè, m ap egzajere, nan mond lan ki trete Sara pi byen ke jan m trete l la. Ok. Men nòmalman pa bliye cheri, sa li menm n ap revandike se o nivo de tretman ke li resevwa nan kay la. Mwen m pa panse, mwen m pa gen tan. Se nou k pou di m kòman bagay yo ap dewoule, men li, mwen m t apèn sot travay, li te di m sa. Se ke gon bagay ki pa mache. Se de opòtinite w gen pou oubyen w amelyore konpòtman w oubyen m pa konnen. Ay, pa fè m ri, eskize m cheri, men mwen, franchman, si w t ale nan pati komedyen, ou t ap yon gwo aktè wi. Jesifra pa t ap ka kanpe anfas ou. Bon, Bicha menm, se pa pale. Kòman si Sara pa la w p ap la, oubyen pou m amelyore, m pa konprann. Sa vle di ojis? Bon cheri, m sa m di w lan, se sa paske si moun nan ap travay la nou oblije jere l antanke moun, m pa vrèman felisite sa pou mwen. Mwen, oh, antanke, m trete Sara plis ke moun wi. Cheri jiska prezan se ou menm k ap di m, bon m pa konnen e si sa, si rapò sa mwen te jwenn. Talè, pa di m sa. E fim sa kap jwe nan lesprim nan la pa dim se li menm ki kap fè reyalite la non. Non se pa fim cheri. Lè bagay yo tap pale a yo te se mwen m te la ou te la. Non janm wè ap pran defans Sarah gon bagay anplis se pa sèlman sa. M pa kwè sa. Paske m pa kwè se mwen menm ki madanm ou, ou ka plis kwè Sarah ke mwen. Fò nou pa konn jan Sarah sa rizèz wi. Fi sa wap gade la on fi anba ti vant machann lèt a dlo wi. On fi ba al anba menl lap plede diw li pa nan menl non. Bon li ka menm te gwòs la li diw konsa li vyèj wi e kòmsi pa le sentespri wi li ta yon dezyèm mari. A di nòmalman Sarah sa pa pwoblèm. Mwen m pa di l pa bon non sèlman mwen m diw sa m panse sa m konnen de Sarah. Bonswa papi. Oh, pi mwen kòman w ye la? Nèg anfòm wi. Kòman te pase nwit lan? Bon, nwit lan te trè byen gras a Dye bro. Bon, nou la nou pa twò pi mal non. Ou konnen, travay la pa gen tan. Travay sa fè m pa ka pa gen tan pale avè nou ditou non. Di nou kòman bagay yo ye. Bon, ou konnen nou la. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Ou pa pral travay jodi a? Monchè, talè konsa m pral sòti m pral travay la wi. Paske m wè lè a ap avanse la a. M pral travay, m pral travay talè konsa m pral travay wi. E kòman tout bagay afè lekòl la, tout bagay anfòm? Bon, ou konnen, m ap degaje m ase byen a lekòl la wi. M ta swete sa mesye paske nou wè jan m ap travay di. Nou wè jan m ap travay di se pa t lekòl m ap travay di konsa non. Bon. Fò n pran sa oserye wi. Bon, m tou pran lekòl la oserye wi papa. Pase lè m mouri m p ap kite anyen pou nou e konesans m ap kite pou nou. Pa byen panse m gen byen m pral nan kite byen bagay pou nou e konesans lan wè li konte. Si n pa pran lekòl nou serye m pa konn anyen de sa non. E sitou avè pase lekòl yo di m ou pa sou lekòl. Mwen pa tèlman sou sa non. Avanyè kou a pwofesè a t ap fè a m pa t fin renmen l. Sa k ou pa t renmen l? Ou konnen m pa renmen literati a. Ha literati a gen ladan pa m renmen literati a. M pa fin renmen l. Literati e matyè fanm li ye. Non men pa gen afè literati e matyè fanm li ye. Tout matyè e matyè. Mwen menm lè m te lekòl pa gen matyè m pa t renmen. Ou sipoze renmen tout matyè pou w kapab aprann byen. Ou konnen m plis fokis sou fizik la, espanyòl la. E lang sa m plis fokis sou li. E kote ti frè w menm? Li pa byen la, kote li ap dòmi? M panse misye kouche anlè a wi. Nèg sa, dezòd li ye. Kòman dezòd la? E afè devwa w? Ou konnen, misye gen yon tenis la papa. Avan m met tenis lan misye sòti pou l fè dezòd avè m pou tenis lan. Ou sonje tenis Adidas ou te achte pou li a? Li di l pa fin renmen l, li pa twò bon pou li. Bagay. M mete nèg sa e pa de dezòd li fè avè m pou tenis lan. Kòman dezòd la? Bagay sa yo. Li pa vle m mete rad li, bagay sa yo. E pa frè m li ye mesye? Bon, m panse e frè m li ye, m te ka viv alèz ansanm avè l. Misye pa viv konsa non. M pa konn sa k fè sa. Enben, kisa k pwoblèm nan menm? Pwoblèm nan gendwa nan li menm. Men m konnen e ti frè m li ye, fò m viv alèz avè l alèz. Mwen pale m ap tande paske ou konnen gen anpil moun k ap voye mesaj ban mwen la. A, ou konn afè biznis la twòp. Konsènan travay la. E afè travay la, baby la. Kèt. Ou gen pwoblèm wi la. Pa gen sistèm? Non, pa ke se pa gen sistèm non. Ou menm pou yo voye men poko voye men la ban mwen non. Avan m sòti la fò m ka konnen sa gen avan m sòti. Oh. Ou te met an la chache m pa jwenn ni bon nan peyi ou te ye. Bon, apa w vin la menm salye w pa salye m vin nan diskisyon w vini. Enben sa vle di m vre? Non, ase m pa met ak moun, ase te swen mwen ye, ase m pa konn met ak moun. Kòman pa met ak moun, e pa fò li ye? Non. Bon, bagay la m ap di w la, papa. Kòman pa met ak moun, e pa fò li ye? Non. M ap met rad pa l, l ap met tenis pa l, l ap met rad pa l, m pa met ak moun. Kòman l ap met tenis pa l, met rad pa l la? Chak moun diferan. Kòman chak moun diferan? E pa fò li ye? E kòman m te leve nou? Chak moun gen ide pa yo, m pa konn ide pa moun yo non. Chita la, chita la. Ou wè bagay yo m ap di w la, papa. E pa ou kache pou nou? Pako, se pa m di n bagay, mesye. E konsa m te leve nou? Depi lè manman nou mouri la, mesye. Hein? Depi lè manman nou mouri, kiyès ki leve nou? Ou menm ki leve m, papa. E fòmasyon a m te ba nou? E konsa m te leve nou? E pa si w renmen youn pase lòt. Kòman m pa gen youn renmen pase lòt non? Nou tou lè de pitit, m pa gen youn pase lòt non? Ase m swiv sa byen. Kòman w swiv sa byen? Pa gen kesyon swiv sa byen non. E pitit mwen nou ye, m leve nou menm jan. E se pa, e pa konsa m te leve nou. Paske lè m pa la, m tou pa la. Kòman, m pa konn di anyen avè l mal lè w non. M tande anlè a pale byen pase l, misye ap pale mal. E pa sa. Pitit mwen, nou pa byen. Nou tou lè de pitit mwen, nou de a m genyen. Manman nou mouri, depi lè manman nou mouri, e mwen k leve nou, nan men nou m leve. E biznis mwen, e nou menm mwen genyen. Kòman m pa ka renmen youn pase lòt la? M pa ka renmen youn pase lòt. M pase menm mizè nan toulede wi. M pa ka renmen youn pase lòt non. Sèl pwoblèm mwen gen avè nou se pwoblèm nou pa vle rete lekòl la. Nou pa renmen lekòl la, se pwoblèm sa m gen avè nou. Pase dènyèman m pase lekòl la, yo di m nou pa regle anyen, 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 anyen lekòl la. Anyen nou pa regle lekòl la. Poukisa toutan nou nan hing hang pou yon bagay se e frè nou ye. Ki pwoblèm nou gen nan sa? Dakò banm di w yon bagay byen. Apa m aprann e se yon bagay m t ap pran wi. Avè m al lekòl la direktris la di m konsa, ou gen nenpòt 2 semèn ou pa janm mete pye lekòl la. Epi chak fwa m antre la m wè w ap sot lekòl. Ou tou pa w sot lekòl. Sa k pase menm? Men papa, ou konnen e papa m ou ye m pa ka kache w verite. M gen 2 jou m pa al lekòl la se vre. Men, mwen leve la m benyen, m met inifòm sou mwen m al lekòl. Men m gen yon ti mennaj, m te pase lakay li pandan 2 fwa. Enben sa direktris la di nan e vre. Wi, m te gen yon ti, m gen yon ti mennaj. Sa direktris la di nan e vre. M pase lakay li 2 fwa, m fè lè a, kan lè lekòl la lage, epi m retounen m vin la. Aprè di ke m pa t al lekòl la vre. Sa vle di ou menm se afè fi ki enterese w. Sa vle di piske w wè m ap travay, Lajan sa wè m gen an se byen wè m gen an e redi m redi m fè yo wi. Sa di piske w wè m gen byen ou wè m ap travay di ou panse de se la ou pral la ou pral pase byen. Ou pral gen yon bòn vi demen si Dye ve sa ke w pral rete lekòl la fè fanm ou pral regle. E ban m di w bagay byen. E si pa egzanp FAP la m fè fayit? Si m fè fayit kouman ou pral viv? Byen yo ap ret pou mwen. Byen yo ap rete pou ou? M ap viv avèk byen yo. Byen w ap viv avèk byen yo? Ah m byen kontan, w ap viv avèk byen m byen kontan pou ou. E kounye a la, e si ou pa gen byen ankò, e fi sa? Fi sa ap toujou wè w? Non, m ap fè yon fason m jere byen antre mwen menm avèk fi a pou n toujou genyen. Antre mwen avèk fi a pou toujou genyen? Yeah. E ou menm, a pa m aprann tou nou pa al lekòl la mesye? Apa, a lekòl enterese m kounye a non. Sèl bagay mwen bagay ginen an sèvi. Kisa? Nou tande l la wi. Papa. Fè lekòl la wi. Ginen? Ginen, e sa m wè nan tèt mwen kounye a, li ki kòb kounye a. Papa, depi avanyè m te gen pou m di w sa. Menm cheve l li pa vle fè non. Chak swa, li nan chanm nan e chante lwa se l ap chante. Chante lwa. Pa ginen an, kouman ginen an? E nan sa m te leve nou mesye? Ou pa ko wè la. E nan sa m te leve w? Nan semèn nan, m ap fè l 21 jou m pa deyò. Kòman? Non, tèt ou genlè pa byen. Genlè ou genlè gen pwoblèm nan tèt ou. E apa m fè cheve w la? E afè ginen ki enterese w? Èske e nan ginen m te leve w? Èske nan sa m te leve w? E sa k ap bon pou mwen? Kouman sa k ap bon pou ou a? Chak moun gen chwa pa yo. Kouman chak moun gen chwa pa yo a? M pa konprann. Kòman l ap pale avè w la papa? Bon, e nan sa m te leve w? Èske nan sa m te leve w? Kounya moun nan bagay la chanje kounya chak moun fè chwa pa yo kounya. E mesye konn sa k gen? Lè travay mwen rive la, lè travay mwen rive la mesye m prale, m pral met rad sou mwen m pral travay. Men sèl sa m ap di nou, lè m vini pita, m bezwen gon, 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 m bezwen fè yon pale serye avè nou lè m vin pita tande. Pou kesyon bagay ginen la ak bagay fanm mwen. M bezwen pale serye avè nou lè m vini tande pita mesye. M prale m pral travay la. Si w vin pita ou jwenn mwen nan, m ap dòmi deyò. Kòman w dòmi deyò a? Bagay gen bagay dyab mwen. Fè espò tande. Lè m vini m gon pawòl, m gen pou m pale avè nou serye. M ap vini m pral mete rad m al travay. Ok? W ap jwenn mwen wi. Yeah. Sa w ap di papa m nan mwen nan? Sa m ap di papa m? Ou di papa m ki bagay dyab mwen ye, ki bagay lwa. Sa m di papa m nan e pa reyalite, bon e bagay ginen w ap regle chak swa e bagay lwa w ap pale bagay menm yon tenis m mete pou ou ou sòti pou fè diskisyon avè m pou tenis, ou konnen e ti frè m ou ye fòk mwen mete ansanm avè w. E jan m di w nan cheri e oblije jere sa paske menm Angelina te plenyen de sa. Bon, mwen se sa fè m te di n ap plis pale de sa pou nou konn kòman. Se paske Angelina s on engra li ye s on ti bèf li ye. E jan m wè a la, li pa pran engra ti bèf la lwen non. Paske mwen menm pou sa m konnen m pase ansanm avè w, epi se sa w ap remèt mwen, anfen gason, jan manman m konn di a se lave on bò kite on bò. Non, e pa sa cheri ou di. Ou konnen kèlkeswa moun li ye a, m p ap janm dakò pou ta al on kote tou pou y ap trete w mal. Men, kòman ou panse sa cheri? Ou pral, kòman ou pral amelyore bagay yo pou sa ka toujou rete travay la trankil? Ebyen, sa w vle di m la, ou sa vle di m konsa pou m pral abiye Sara avèk mouchwa bale a, bay Sara plas la? Non, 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 m pa di sa non cheri. Non men m pa ka granmoun lakay mwen pou Sara vin travay, l ap peye, m ap peye l lajan l, pou kounye a la pou franchman m pa t atann sa de ou non, m vrèman desi. Oh! Si m te konnen se sa w t ap vin remèt mwen, non. M genlè deranje nou. Non, mèt pase sa. Oh Sara, oh ou pa manke kokèt, kote w pral la? Ou konnen jodi a e konje l ye, mwen m fin fè travay mwen, m pa gen anyen m ap fè. Lè fini m gon zanmi m ki malad m pral fè yon rive wè l. Kounya ou te gentan mande m pèmisyon? Non m te pale a patwon an, anfèt ke m pa two wè w, m te gentan di patwon an sa, li te ban m aksè a. M pa di w, men ni. Kounya Sara ap soti, li pa t wè m pou l mande m pèmisyon, mande patwon an, patwon an ba l pèmisyon. Mwen fèt ke konje, m fin fè manje, m fin fè travay, m pa wè anyen m ap fè anplis tou, zanmi an m gen konbyen tan m pa wè l, Lè m pran nouvèl li, m tande li malad, li malad. M di m pa kòm m p ap fè anyen la, m benyen, m mande patwon pèmisyon deja pou m te ka al wè l. Cheri, kòman fè Sara mande w pèmisyon san w pa konsilte m ou ba li l? Sa sa vle di? Non, non manman cheri, Sara te di li bezwen deplase, m panse ke jodi a te two ka pou l off. Epi m pa t wè sa gen yon pwoblèm ladan l. M te di l mèt ale, epi travay li yo te sanse li vin fè yo. Wi, quand il s'agit de Sarah, li pa gon pwoblèm ladan l. E pa vre? Non men cheri, ou pa oblije twò egzajere tou non. Bon, si li pa gen yon moun ki malad, m panse ke sa pa gen pwoblèm nan sa, m pa. Egzajere, franchman m di w sa. Ou wè s on konsèy m ap ba ou, madanm ou ba ou. Ou mèt tou kite estad antreprenè ou genyen an, ou mèt antre nan lekòl teyat. W ap yon bon komedyen. Mwen k di w sa. Men madanm, m pa gen twòp tan m kanpe non, m pral wè dam nan, paske demen si pa gen travay fò m reprann plas mwen. Ah, bon, kòm mesye an te gentan ba w pèmisyon, e kòm m konnen se mwen menm ki pi mal nan je nou, si m. M pa pi mal madanm, m te gentan pale a mesye an, lè an lè pou m al di w sa, ou pa la, li di m ou fè yon vire. E fòk mwen retounen pou demen si Dye vle pou m reprann travay mwen. Ya, men, kòm tou nou te gentan deside, kounye a, sa pa enterese m tou bay opinyon m. E m pa kwè tou li enterese nou tou opinyon m, paske si opinyon m te enterese nou, te enpòtan pou nou, nou pa t ap pran desizyon nou san konsilte m. Enben ok, yon pwochèn fwa madanm. Oh, ou pa ret kanpe devan la toujou tankou yon stati. Enben m pa la non. Ok, dakò. Demen si Dye vle n a. Dakò. Ebyen cheri, kòm m te vin jwenn ou t ap travay, mwen ap kite w kontinye travay wi. Mwen pa menm bezwen chouchou mwen pa degaje m. Talè m pral fini tou paske tout bagay yo sanse gentan kòrèk. E sèlman pibliye mwen te pibliye yo epi tout bagay sanse fini. E avan m kite w, m swete ke sèn sa k pwodui jodi a se yon dènye fwa l pwodui paske m pa renmen l ditou. Men se ou menm k ap finalize tout bagay, che konnen anndan yo mètrès la yo kowòdone tout bagay. Bon, m byen kontan konn sa e m byen kontan ke ou gen sa byen, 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 byen kapte nan tèt ou. Paske, bon, bon, nou pa bezwen gaspiye enèji nou, pale de choz ki pa gen enpòtans. Bon, e ti frè m ou ye, lè m pa mete avè w, ak kiyès pou m mete? Hein, di m byen non. Mwen pa mache tenis lan, e pou nou l achte l. Si m pa mete tenis ou, tenis kiyès pou m mete? Ou vle m al pran yon tenis lòt moun deyò a pou m mete? Bon, monchè m pa renmen konnen papa w achte lòt bagay ba ou, afè pa m li, w ap pran tenis sa jodi a la. Ou pran tenis lan? Kon pa pran l lan, papa m goumen avè m anlè a. Avèk mwen li ye. Bondye fè lè papa m vin sot travay la pran m pye atè. M ap di l ou pran tenis lan. Papa w la menm, papa w la m pa konnen menm menm. Si vle, si achte yon pè tenis pou ou, yon pè tenis. Li pa ka achte yon sèl tenis pou mwen kounya ou vle pou genyen l tou. Bon. Ebyen oke. Bon la menm m pa pè l non men. M pi gran pase w. Sa m genyen an, la rimye, m dòmi deyò, m dòmi antre dan m ble. Ebyen m ap fè papa w, m ap fè papa m mete w deyò wi. Ou granmoun. Anben, a pi bon mwen se m a jwenn ginen yo. M a tande nouvèl ou ak ginen sa yo. E nouvèl mwen ginen bon pou mwen w ap vin mande m. Ou ka wonsi a. M ap mande w byen papa men e pa mwen y ap ye, mwen pi gran. Bon ou te jwe deja, ou depi kounya dèyè fanm. M dejwe. Lè w gen fanm e dejwe ou dejwe. Ou dejwe alò dèyè kounya w a. Si papa m pa t dèyè fanm kòman l ta fè fè nou? E ou pa wè nan dèyè fanm ou ye epi kounya ou pa gen avni. M gen avni deja wi. Ebyen tout byen yo e sou non m yo ye wi. Tout byen papa m yo e sou non m yo ye. Ah men se sou non men ou deja pase wi. Lòt semèn nan m chanje telefòn sa. E pou fè ginon lan yo chanje telefòn ou an wi. Anben. Ah, a fò di konsa, tout byen yo sou non kounya yo di a papa m pran tout byen yo nèt pa byen nan men kounya. Wi. A fò ou aksepte m kounya, ou fò pran gwo sou mwen. Boutik Jeli a sou non m tout bagay yo sou non m nèt. Dja. E pa ginen w ap sèvi, sèvi ginen w. Dja. Sèvi ginen w. M ap tann papa m vini ou pran tenis lan. Pa gen pwoblèm. Mèsi men m pral. Papa w vini. Ou pral travay papa? M pral travay wi. Tenis ou an. Ou wè bagay yo papa? Ou wè bagay yo? Kisa k gen la? Kisa k gen ankò? Ou wè bagay yo? Bon ba tout mesye tout byen onèt. Tout byen sou non l. Li pran tenis. Tout byen onèt, tout papye, tè, biznis, tout sou non l. Lè talè mwen rive, lè m vini n ap arete bagay sa tande. Tande? Lè talè mwen rive. Bagay sa, bagay sa m pa ladan. Lè m vini n ap arete bagay sa tande mesye. Ebyen ale non papa. Bagay sa m pa ladan. Pase bòn jounen travay. Bon, ou mèt ale, lè m vini n ap pale. Bon, pa pran m non, m ap soti. Lè m vini n ap pale. Ebyen ok papa, bòn wout. Ya, mèsi. Kòman w ye Angelina? Non cheri, m twò fre. E kèk bagay m ap prepare la wi. E ou, kòman w ye menm? Mwen byen. Mwen la. Papa mesye, ou potko desann? Non, m deja menm nan chanm mwen. Ok, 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 ok. Non, papi, kòm m ap travay, m pral monte nan chanm mwen, lè yo fini, n a pale. Enben, pa gen pwoblèm non cheri, al degaje w. Ok. Dakò. Ajans k ap di ale pi lwen pase zetwal ki jwenn moun ki te fid. Solèy cho. Chèche moun ki nan lapenn peche si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Bonswa. Bonswa. Bondye beni w, silvouplè, madam. M resevwa w. Hein? Yon ti mache m t ap fè la, m tèlman wè solèy la cho, m fè ti kanpe, m poze, m tèlman m ap mache. Trè bèl, wi. Mèsi, wi. Mèsi. Men ou gen Jezi deja nan lavi w? Ki mouche sa? Padon? Pa pale m de mouche sa.